Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Bonjour, bonsoir, ou menm k ap koute emisyon Levanjil Lavi, mwen salye ou nan non Jezi. Jodi a nou pral medite sou sijè sa ki se lapasyans e ke nou sot li nan Galat 5 vèsè 22, nou wè ke pasyans se youn nan fwi, se yon fwi de lespri. Paske se le fwi de lespri, donk lè Dye ap site le fwi de lespri, donk li site lapasyans tou. Donk jodi a nou pral medite sou lapasyans, paske Dye li pale de li nan Bib la. E jodi a nou, e Dye mete sou kè nou pou nou pale avèk ou, pou nou medite avèk ou de lapasyans. E lapasyans, avan menm ke nou kòmanse, nou pral ba w de definisyon de pasyans, de definisyon ke nou jwenn nan diksyonè, ouvè yon diksyonè fransè, epi tape pasyans, w ap jwenn. Youn nan premye definisyon, se ke lapasyans se trankilite, calme, sang-froid, avec lequel on attend ce qui tarde à venir ou à se faire. Dezyèm definisyon, vertu qui fait supporter les adversités, douleurs, injures, incommodités. Donk sa yo se de definisyon ke nou ba w de pasyans, men nou si e sètèn ke ou genyen, ou konn kisa pasyans ye. E antan ke kretyen, nou aple a être patient, paske nou dwe manifeste le fruit de l'esprit. Puiske nou genyen le Saint-Esprit nan nou menm, donk nou dwe manifeste le fruit de l'esprit. E le fruit de l'esprit, nou sot wè tout sa ke li ye la. E la pasyans fè pati de manifestasyon le fruit de l'esprit. E nou dwe pasyan lè nou fè yon priyè, nou priye, nou fè de demann a Dye, nou dwe pasyan pou nou tann ke Dye egzose priyè nou. Nou dwe pasyan anvè frè nou yo, frè nou, sè nou. E nou dwe pasyan, nou dwe manifeste e fwi de lespri sa lakay nou. E nou wè kisa li ye, se sitou lè yon bagay li pran reta selon nou menm pou li akonpli, men malgre tou nou ret trankil, nou kenbe sanfwa nou e ke nou ap tann, n ap tann. E se tou kapasite, se tou le fèt ke ou sipòte doulè yo, ou sipòte enjri yo, tout sa yo ou sipòte yo avèk kalm, sanfwa, tou sa. Sa se lapasyans, se pasyans sa ke nou pral pale avèk ou, nou pral medite sou li avèk ou jodi a. Mentnan, ki youn nan kesyon, gen plizyè kesyon ke nou pral reponn, men premyè kesyon an se, e poukisa antanke kretyen mwen dwe pasyan? Poukisa antanke kretyen mwen dwe pasyan? Deja, Galat 5 vèsè 22 li di li, mwen dwe pasyan paske Dye li mande l. Le fruit de l'esprit fòk mwen manifeste l. Donk Dye mande m pou mwen pasyan. Alò, mwen dwe pasyan. Piske nou menm kretyen, nou aple pou nou renmen Bondye e renmen pwochen nou menm jan nou renmen tèt nou. E nou konnen ke renmen Bondye, kisa li ye? Se lefèt ke ou obeyi avèk pawòl Bondye. E pawòl Bondye mande nou pou nou pasyan. Donk nou dwe obeyi avèk pawòl Bondye. Lòt rezon ki fè ke nou dwe pasyan, se paske volonte Bondye se pa volonte pa ou. Le tan de Dieu, petèt se pa le tan, se pa tan pa ou, se pa lè Bondye deside pou l aji a, se pa lè sa ou menm ou ta renmen ke li aji. Ankò, Dye li souveren. Dye souveren, Dye pa timoun ki rete avèk okenn moun sou tè a. Dye pa rete avè w. Dye souveren, Dye fè sa l vle, lè l vle, jan l vle. Donk, antanke kretyen, fòk nou mete sa nan tèt nou. Sèt, n ap priye, n ap mande Bondye avèk fwa, n ap ensiste pou li aji nan yon sitiyasyon pou nou, pou li reponn avèk yon demann ke nou te fè li. Men fòk nou met nan tèt nou ke tout sa n ap mande yo selon sa volonte. N ap priye Bondye, men n ap priye li, Bondye, w ap akonpli selon volonte pa w. E menm Jezi, nou wè, Lè Jezi te vini pou li akonpli misyon l sou tè a, li te mande Bondye si li posib pou epanye m de koup sa, de aksyon sa ke m aple pou m fè a. Men toutfwa, ke se volonte w ki fèt. Donk, lè n ap priye, donk, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donk, sa fòk nou mete l nan tèt nou ke se volonte Bondye. Donk, piske Dye li aji selon volonte pa l, nan tan pa l, ke Dye souveren, li pa rete avèk nou. Donk, lè nou adrese yon demand avèk li, fòk nou pasyan. Fòk nou pasyan pou nou tann volonte l. Fòk nou pasyan pou nou tann le temps de Dieu. Donk, se lòt rezon, anplis ke Dye li mande nou sa, ki fè ke nou dwe pasyan. Nou dwe pasyan tou anvè frè nou. Paske lè n ap gade tout sa ke nou fè, men malgre tout sa, Dye, li lent à la colère, li pasyan avèk nou, li pasyan nan tout sa ke n ap fè. Nou peche, nou repeche, men nou toujou mande Bondye padon, li padone nou. E nou menm tou, nou dwe pasyan anvè frè nou. Lè frè nou fè nou yon bagay ki mal, donk nou padone li, nou repadone, nou padone, nou padone li, paske Dye li mande nou pou nou pasyan. Sa se lapasyans. A chak fwa moun nan fè w yon bagay ki mal, ou padone l, pandan ke w ap espere ke Dye li ap chanje l, ke Dye li menm l ap pase avèk li, menm jan l te pase avèk ou. Lè w ap gade tout sa ke w fè Dye, men malgre tout sa, li pasyan anvè ou, li travay ou jiskaske ou vin moun ou ye kounye a. Donk, ou dwe manifeste pasyans anvè frè ou. Mentenan, youn nan bagay ke anpil kretyen, men de kretyen, gen de kretyen ki mal konprann, se lapasyans an swa. Gen moun ki manifeste pasyans yon fason ke se pa volonte Bondye, fason ke yo manifeste la. Anplis de sa, gen moun ki konfonn pasyans avèk rezinyasyon, ce qui n'est pas le cas. E nou pral wè ke gen de fason moun konn manifeste pasyans. Youn nan yo se ke moun nan pa, lè yon kretyen, kretyen li menm an swa li dwe manifeste pasyans li, gen de fason. Gen fason, premyèman, moun nan li pasyan, l ap tann volonte Bondye, men li toujou rete dan lobeyisans, l ap travay e l toujou ap espere. Gon lòt fason, se ke moun nan li pasyan, men li p ap fè anyen. Li rete dan laparès, li p ap fè anyen, li sèlman ap espere ke Dye li menm li vin chanje sitiyasyon li ye a. Li sèlman ap tann yon bagay nan men Bondye, men li pa aji, li pa fè okenn, okenn, okenn aksyon. Li just ret nan parès li, epi l ap tann. E gon lòt ka ki se larezinyasyon. Larezinyasyon li menm, moun nan, li pa gen espwa ankò, li pa kwè ankò ke Dye ap aji, li just reziyen li avèk sitiyasyon an. E la, nou pral pale ou de tout fason sa yo. Premyèman, nou pral wè ke lapasyans ke Dye li mande nan, se pasyans dan le travay. Pandan ke mwen pasyan, ke m ap tann e Dye egzose priyè mwen yo, ebyen mwen toujou ap obeyi avèk pawòl Bondye, e mwen toujou ap travay, e mwen kontinye ap espere, espere. E antanke kretyen,